Hey, ou sonje leson yo? Ki leson sa? Leson mèt la te bay la. M bliye bagay konsa yo, pitit. Kòman m ka kenbe leson? E lè mèt la mande w sa w pral di? M ap di tèt mwen ap fè m mal. Ah, ou pa konnen gen bagay anemi ki deyò a la. Tèt moun ap fè m mal. Ah, mwen menm. Pitit. On ti gason gou, e m ap tann dat li prete kòb la, li pa janm ban mwen. M panse l konn chita, wi, m panse l konn chita nan baz. Bagay lajan pitit, e pa bagay pou kite atè non pitit. M panse l konn chita nan baz. Kiyès sa? Ricardi, Ricky. Ricky? Wi. Ou pa konnen l? Hee! Se konsa, yo tèlman pale m de li nan bouk lan. Ou wè l prete l kòb? Li p ap peye m? L ap peye w. L ap peye m, cheri. Ok. Ey zanmi m, ban m di w sa, wè mwen, wè depi m pa pran on kout kleren baz, m pa ka aprann, m kreten baz, depi m pa pran kout kleren. Ou menm jan avè m baz. Kiski! Wendè, Wendè! Gade mesye, gade mesye, a ki la frè? Ava nou patnè m? Kòman lekòl la ye la? Monchè, lè a n ap fè la baz. Lè a n ap fè? Wi. Ou gen kòb lekòl la? Wi, gen monchè. Oh oh! Kounye a m sot prete yon ti kòb men de medam la. Ou pwopoze m toujou tande papa. Lekòl sa la. Mèsi. A gen menm. Ah, ou konnen nou poze menn. Kòman mennaj ou ye? Monchè, li trè byen menn. Ah monchè, n ap byen pase. Ah bon? Madanm ou fèk kite m frè. Sa w di m la? Wè m pral lekòl, m pa gen yon tòk leson. Strès nan mounda m. E pa pale de sa, w ap pran yon gwòg mwen menm. Chak jou nou pa ka al sou non mèt la. Ou konn depi m pa bwè m pa ka aprann. Bon sa w dwe menn. M pap ka aprann monchè. On ti bòz m ta fimen pase m strese frè. Sa bon vre. Kiski, a ou di non sa menm? Non men. A monchè fò n jere may nou kanmenm menn. Ok, an palan de sa, si l ba w kòb lan, m ap ba w nenpòt sa w bezwen m ap ba w. Ok cheri, sa n ap pale? Fò n ta tire kout bòz la kanmenm wi baz. L ap bon wi menn. M trè anvi fimen 2 boul la wi menn. Kot bòz la mesye? Ou anvi pran yon boul? Oh m ap pran monchè. Misye pa pote l non menn. Mwen m ap pran pou m al achte. Pran plat babekyou. Bonsoir. Salut. Sa va Ricky? Wi. Kounya misye fèk avèm la, misye gentan gon foli k pran la, misye fou la epa mwen la ranmase wi. Kounya? Kounya wi, li te fèk avè nou la wi. Li te bwè? Non, kounya mwen avè nou la tap pale kounya li gon foli k pran epa li la ranmase. Mwen pa li menm ki dwòl lan. Wi. Epi nou kanpe konsa. Epa talè a mwen la, li byen pwòp kounya. Non, fèl baw kòb la. Oh, fèl baw kòb la. Oh, oh. Bon moun fou li ye cheri. Non, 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 fèl fò. Pale avèk nèg la non. Medam, medam, pa reflechi konsa. Sa gen la? E sa m rayi ansanm avè w lan wi. Aji avèk moun nan. Kòman li fou? Ou pa tande talè tèt li te dwat kounya men tèt li vire men. Gade. Li konn konsa, li konn konsa. Non, fèl ba. Oh, non, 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 non. E maladi a k pran l la? Maladi? Ki maladi sa? Oh, podyab ti gason an. Men l ap peye lajan wi, l ap peye lajan. Ebyen fou l ap peye. Kòman nou pral lekòl, nou bezwen peye. Ou pa t ale cheri, ou pa t ale, ou pa t ale. Non. Li ki, ki, ki. Ou pa t ale. Ti gason sa menm gen men sa menm. W ap peye. Pa tann dat li dwe m non. N ap peye m kòb la pou li? N ap pa t ale, ou pa t ale, ou pa t ale. N ap peye m pou li? Wi. Pa gen pwoblèm. Ou pa t ale. A vle di la w ap kite kòb la nan men l? Ou pa t ale, ou pa t ale, n ap peye, n ap peye. Pou nou pa konn mesye sa yo. Ou pa t ale. Gèt mesye. Ouh. Gèt zòt lwen. Jan mesye yo te prepare kou a pou medam yo. Nou pral swiv ansanm. Ki de akrenè sa ou dwe a menn? Nan you wi menn, nan you menn. Jan fanm sa ka met moun cho? Ou cho. Sa, l ap pede rele m wi frè. Ou cho. Oh. E lòt la? Smiley. Anmwey! Ou mouri nèt. De bon gongon. Men y ap jwenn avè m. De zonbi wi. Non. E granmoun ki sou yo. Sa w ap fè? Wè si yo ta parèt la, w ap pran pòz fou menn. Poze w frè, tout bagay sou kontwòl, poze w. Se sa pou misye fè wi menn. Mwen m pa Poze, ah monchè. Bòz la ki enterese m frè. Ah bon ok. Lè w pran pòz moun fou, ou ka tou fou vre wi. Ou fout bon sou yo. Gad, yo fè m sal valiz mwen an wi. Men afè w la frè. Fout bon sou yo, gare yo, pa okipe yo. Gade yon nèg ki pral lekòl. Ba li bagay, gade, gade. Pa okipe yo, bann egare. Konn la konn baz la. Ah monchè, bagay la fè m tande m al lekòl la. Kite medam sa yo kwaze avè m menm baz. Menm. Oh! Nou pa pran chaj sa pou ou ankò menm non. Medam sa yo tèlman vivan baz. Si nou pa met gete konsa avè yo. Swiv sa, malgre m fou, m gen kontwòl mwen, m tande dyalòg nou. M santi sa wi. M santi sa tou. Mesye, nou pral lave lè a, nou pral lave lè a. Ann fè sa non men. Pa jwenn nou la ankò. Ey, nan, ou kwè nan ti patnè a? M pa kwè non mwen menm. M fò m ta fè yon tounen gade ankò. Men kòman w fè mal konsa antanke fanm? Oh, bon mesye yo di m y ap peye m. Y ap peye w? Èske w. M wè nèg sa fou. M pa kwè, n ap tounen ankò sou sa. Wi, fòk nou tounen. Paske talè a, lòt ti gason, lòt ti bray ki bò kote l lan, li di kwa talè tèt li te dwat. Wi. Oh. Sa ka, e nou lwen a, wi, fè espre l fou a, wi. Ann ale, tande. Nou prale. Paske m bezwen manje yon babekyou la, mwen menm. Pa gen pwoblèm. Pou jan m ap reflechi a la, mesye, medam yo pa ka va retounen kanmenm nan, mesye. Yo kwè, nèg, yo kwè. Wi, yo pa plen tèt yo. Yo p ap tounen, monchè. Tounen, monchè. Mesye, ann lave lè a, tounen lekòl la. Nou an reta. E sa pou n fè la? Sa n ap fè, nou prale, mesye. Ah, e sa pou n fè? Poz nou lave lè a, papa, ann ale. Ann ale non menm. Hey! Woy! Tèt dwat! Mini! Hey, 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 hey! E pa ou te di m te fou talè a? Ou wè sa m t ap di w la? Nan rèv m te ye. Nan rèv ou te ye? Nan rèv. Nan rèv ou te ye? Nan rèv. Non, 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 ebyen w ap reve yo la.